l paske misye ap kidnape l. Ok, sa vle di? Leve, leve yon moun, m tèl konnen, ou konnen nan men Ti Lapli li ye. Ok. Leve moun lakay li, di l nan men Ti Lapli. Pafè. Sa vle di Ti Lapli fè lejitim defans. Sa vle di ke fò m gen bal, fò m gen bal nan zam mwen tou, fò m konte kare gang PHTK a wi. Ok. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye yo pou materyèl sa yo? Ban m di w, m al di w yon bagay ki trè senp. Non, non, Ti Lapli, fò bat pou nou. Gade, nou pa vin fè tèlman literati avèk politik. N ap klè pou reponn kesyon yo enpe klè ak pou tout piblik, pou 10 000 moun k ap gade w la yo, k ap tande w la yo, pou yo klè, pou yo pwòp, pou yo soti eklèsi. Ann ale, ki kote Ti Lapli ak gwoup li yo anba jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye pou materyèl sa yo? Ban m di w bagay la byen John Morvens, fò m ba w bagay la pou tout moun tande l klè tou. Sa vle di fò m ba w reyalite peyi a, paske sa w ap di m nan la, ou pran nou gen yon enfòmasyon ki fyab, men vrèman reyalite a ou pa konnen l. Ou konprann e pa tout bagay ou konnen nan emisyon an e pa tout bagay ou konnen menn. Sa vle di ke jis fò m ba w enfòmasyon, fò m bay enfòmasyon an byen pou moun k ap tande la pou l ka tande la, l ap tande, k ap tande la bon atansyon pou l ka eseye konprann tou. Ann ale. Lè Martelly te sou, lè Martelly te sou pouvwa, li te ba, li te ba tèt kale yon galil, yon galil, yon galil PNH. Li te ba Krisla yon galil PNH. Li te ba Ezekyèl yon galil PNH. W ap gade Kris, si w ap gade yon foto Krisla fè a yon galil nan kou l, se lè sa Martelly te ba l, te bay galil sa yo. Tèt Kale te gen youn, e Krisla te gen youn. Anojou, galil, galil pa Tèt Kale a lan elit, lan elit lan menm la, elit la anojou la. Konprann? Nan kanpay ankò, Jovenel te bay, te bay Krisla yon M4, li te bay, konprann, Tèt Kale yon M4. Sa vle di jounen jodi a menn, se wè nou wè zam ap, se wè nou wè zam ap antre nan peyi a nou menm n achte zam, nou fè zak n achte zam. Paske konprann, lè w anfas yon gwoup bandi, ou konnen e prezidan k ap pouch li, ou menm, e tou nòmal tou ou menm pou fè zak tou ou menm pou kanpe baz ou tou, pou kanpe baz ou menm pou yo pa detwi ou menm. Ki sòt de zak nou fè? Ki sa de, ki sòt de zak nou fè pou n achte zam? Ki sòt de zak yo ye? M byen renmen mo a. Monchè, nou menm nou fè tout, nou fè tout kalite zak nou menm. Sa vle di ke depi nou voye je nou wè nou konn desann anba men nou monte ak kamyon diri men nou bay pèp la sa nou ka vann nou vann tou men pou n achte bal a zam nou menm. Ki, nan men ki moun n achte zam? Ki bò n achte zam? Nan ki bò, nan ki, nan men ki sektè? Sektè men, pa gen lòt sektè non ke sektè, ke leta non menn. Ke sektè boujwa tou non menn ki bay, ki bay, ki bay, ki bay sa k ap pase nan peyi a. Paske li nan avantay yo wi. Sa k fè yo ka rantre zam konsa wi. Si pa t nan avantay yo pa t ap janm ka rantre zam konsa non menn. Ou pa, voye je w pou wè se pa sou pouvwa, se pa sou pouvwa sa w wè plis zam antre nan peyi a, pi, plis bal, plis bal antre nan peyi a, ou pral wè plis kote gen plis, tout kote gen zam nan peyi a, nan tout kat kwen peyi a gen zam wi. Eske nou menm nou gen aksè pou n pou n antre zam a bal apre leta? Eske w konnen tout jèn ki menm jan avè w lavi yo toujou fini mal, yo touye yo, pafwa e moun parèy ou yo ki dèyè do yo, yo k touye w, eske w konn sa? Nou konn sa, nou menm nou pap mouri jan jèn sa yo mouri a. Ok, men poukisa w asepte kenbe zam nan malgre w konn ki risk ki genyen pou w mouri nan mal menm, poukisa w oblije? Yo wè mwen menm, wè mwen menm Marvin, se yon viktim mwen ye. Paske ou konprann lè yon tande bagay t ap degaje an Ayiti, nan Gran Ravin, mwen te viv yo. Paske nou te fè dezameman, nou te fè dezameman anndan Gran Ravin deja, nou te remèt, yo te remèt zam. Nèg Tibwa te vin la, Igwaz yo vin bat moun, vin achte kès byè moun nan pa peye. Depi yon moun gen yon bèl ti fanm lakay ou di kòmandan voye dèyè l. Fè kadejak. Paske lè nou te voye je nou wè bagay sa yo, kounye a nou di konprann nou pap, mwen m pap kanpe mwen menm m bay nèg sa yo vin antre nan zòn nan, konprann m te pase nan men nèg yo, m te pase m pran zam tou, m kenbe zam pou m te kouri dèyè nèg sa yo. Apre sa m te mande leta pou l moute yon komite dezameman pou l fè dezameman pou nou remèt e zam Gran Ravin k ap bay pwoblèm pou nou te remèt zam yo. Nèg yo moute komite a ek bèl dyalòg yo bay yo pa fè anyen k serye vre. Paske konfli a nan enterè yo. Ok. Ti Lapli. Wè. Eske Ti Lapli santi ke gen yon moun k ap itilize li oubyen Ti Lapli kenbe zam pou pwòp satisfaksyon pa l? Pa gen moun non. Mwen kenbe zam mwen pou m defann blòk mwen. Men pandan m te defann zam mwen pou m kenbe zam mwen pou m defann blòk mwen, lè m te wè bagay kò yon ti pale depi lè pouvwa a moute, Nou gen 3 zan n ap goumen la. Kounye a nou te mande, nou kenbe zam mwen, m defann blòk mwen, m te mande pou Leta fè dezameman pou tout ti jèn ka fonksyone nòmal, pou yo mete pwojè nan zòn nan pou nou fonksyone. Paske m te di si yo pa fè sa, mwen menm m pral fè yon ta de zak tou mwen menm pou m veye baz mwen paske ou konprann nan moman m p ap ka kite nèg la vin detwi m. Paske lè nèg la mete yon ta de nèg anfas ou ki pou kontrekare w, ou menm fò w entelijan tou pou nèg la pa detwi w bonè menn. Sa k fè jounen jodi a mwen menm tout jan, tout sa yo fè pou yo itilize m yo pa kapab, e sa k fè yo dèyè pou yo kraze nou konsa menn. Bon, Ti Lapli, ann fon kanpe la, ann al kounye a sou kesyon jounalis yo. Ti Lapli, ba nou istorisite sou kesyon lanmò jounalis Legagneur ki te mouri lanba a. A lanmò jounalis la se yon bagay politik li ye. Paske. Kòman politik? Lè w voye jou, non yon bagay politik, yon bagay politik li ye menn. Paske yo di w jounalis la, gen, lè m tande Guerrier Henry ap pale, lòt jounalis ap pale, yo di w jounalis la, yo wè kote nèg Gran Ravin ap rache jounalis la met nan sak, sesi, apre sa nèg yo mennen yon politik, yon kote abandone, kote nèg Ti Je te konn pase, kote nèg Ti Krisla konn pase, nan yon simityè abandone anlè a nèt, se la yo pran, y al a chapo jounalis la, yo di w kote la yo jwenn chapo jounalis la. Pandansetan, se nan menm kou jounalis la avè, yon jounalis la avè nou manke pran la ankò. Nan menm kou sa nou manke repran ladann ankò la. Se pa, si zòn nan pa gen gwo lapriyè sou li, nou pran nan menm kou sa avan yè. M ap vin la avè w, m ap vin la avè w, men kesyon Legagneur a, m bezwen klè sou li. Paske jounalis Legagneur mouri se kòmsi yon disparisyon aprè se chapo yo di yo jwenn, yo di yo jwenn rad, men kibò egzakteman pou ou menm jounalis sa a rive mouri nan geto a? Bon jounalis sa mwen menm lanmò jounalis sa m pa konn kote l mouri. Sa vle di se moun k ap fè divèsyon ki di yo pran yo jwenn chapo, yo jwenn rad, men e pa bon bagay ki reyalite vre. Se pou leta de ou konprann, se pou ekip la demontre ou konprann y ap fè yon travay serye, e pou yo te ka montre ke jounalis sa anndan gran ravin li mouri. Sa vle di jounalis la menm sa vle di ke jounalis la menm son kou yo moute jis pou yo kraze gran ravin. Paske yo konnen 13 novanm se sèl jounalis ki te kanpe pou nou, kounye a depi yo di yo pran nou touye jounalis, kounye a yo ka jwenn, y ap jwenn espas pou yo kraze gran ravin. Ok. Ki pwoblèm nou menm gran ravin, Vilaj de Dye genyen a baz Pilat avèk Tibwa? A men pwoblèm nan se yon bagay kòmsi e nan fason Adly te mouri a, ou konnen Adly e PHTK l te ye. Li te yon fran PHTK l te ye, ou konnen a Martelly te konn ap mache. Adly a kiyès li ye? Misye se yon chèf gang li te ye, ou konprann, yo te arete l pou kidnapin. Ou konprann, misye, bon lè bagay Black Dat, misye te anndan gran ravin li te konn ap demoli machin. Kounye a la, ou konprann, popilasyon, pèp la te kouri dèyè l. Kounye a misye te tou vin rayi nou. Kounye a misye al kanpe baz li, al kanpe baz li nan Vilaj de Dye. Kounye a menm misye te gen pwoblèm a Anèl. Kounye a Anèl vin ap veye misye, Anèl vize misye, ou konnen misye e nan do Mateli li te ye tou. Kounye a la nèg, ou konprann, nèg yo vin pa dakò. Kounye a nèg yo ba yon kòb, kounye a la nèg vilaj yo kòb, sa vle di ke pou kraze vilaj. Tout estrateji nèg yo mete, yo pa ka kraze vilaj. Kounye a e sa k fè w wè jounen jodi a l vin nan eta sa menn. E misye ki te chèf sekirite Teyat Nasyonal la? Teyat. Wi, chèf sekirite Teyat Nasyonal. Misye te gen djòb li anndan palman tou. Misye te gen djòb nan paleman tou? Wi, misye te gen djòb li nan palman tou. An sa vle di jèn gason al lekòl yo pa jwenn djòb anndan paleman epi Ti Adly menm jwenn djòb li kareman? An men nan moman peyi a, ou pa tande bagay la e bandi legal, e bandi legal ki gen lavwa kounya. Kounya, ou konprann, lapolis pa kanpe sou anyen non, e bandi legal k ap mennen nan peyi a kounya, wi frè m. Ou di lapolis pa kanpe sou ou di lapolis pa kanpe sou anyen non Ti Lapli. Non, leta kraze enstitisyon sa a wi frè. Se bandi pa yo fòme wi. Oh. Pou la si w wè bezwen kòmsi pou manifestasyon. Si w ouvè yon cha e Krisla ap jwenn ladann Ezekyèl, Babekyou wi, nèg Iska yo wi. Depi yon geto pa fè pati PHTK a. Gade, e anlè yap fè w pase a kout bal wi, yo pou met grenn nan bouda w, ou konn kouman pou kanpe pou fè rezistans wi. Ok, Ti Lapli, kisa w konnen de kidnapping Doktè Bittar ki te fèt la? Ah, kidnapping sa yon lòt kidnapping ankò, yon lòt kidnapping politik ankò. Doktè Bittar wi. Ah, yon kidnapping politik li ye. M pral di w yon bagay frè m. Nèg yo, men ki, nèg yo fè yon bagay kòmsi nan kad entelijans yo, pou demoutre yo konprann ke nèg Gran Ravin, pandan, ou konprann, yo jwenn pon an, pandan yo jwenn pon an pou yo pase, yo tou pase. Paske lè w voye je w konprann, on kidnapin fèt Pelerin 5. Èske nou panse yo konprann nèg Gran Ravin ka rive Pelerin 5 pou al dèyè yon doktè menm, jis anndan Pelerin 5? E pandansetan, e la Jovenel rete. Ou konprann? Sa vle di ke nèg yo menm, lè nan maten lè m pantan, m wè m jwenn yon apèl. Kounye a m jwenn yon apèl, nèg yo son, e lapèl la son nèg PHTK te rele m. Yo di m konsa, wi, yo kidnape yon doktè, se nan men Bougòy li ye. Kounye a m rele Bougòy. M di Bougòy, èske gen moun nan, èske w gen doktè lanmò? Bougòy di m non. Mwen la menm m t ap rele Bougòy sou premye nimewo li a, m pa jwenn li, m rele yon sòlda ki bò kote l la, m mande kot Bougòy, li di m Bougòy poko leve. M di al pase m Bougòy. Lè m pale a Bougòy, Bougòy di m non, li poko resevwa moun konsa. Mwen menm ki kòm entelijan, mwen menm ki kòm entelijan, mwen voye nèg mwen yo, mwen voye nèg mwen yo al sekirize tèt Fò Mèkredi. Kounye a vrèman vre, lè gen 3 machin, 3 machin ofisyèl ki parèt. Konprann, nèg yo abiye yo an chèf Visodan. Nèg yo an chèf Visodan, 3 machin ofisyèl. E 3 machin ofisyèl kote yo pase a, se kote m ap goumen a nèg dezyèm, se anndan dezyèm machin yo pase. Sa vle di ke, konprann, machin pa ka sikile blòk nan blòk la. E konprann, lè nèg yo, lè m rive anlè a, lè nèg yo rive anlè a, yo di, yo mande si se nèg Bougòy yo, nèg mwen yo di wi. Asansè a di wi, kounye a asansè a vini a doktè a. Lè yo vini a doktè a, m di, je misye demare, bon nan konprann m di delage je l. Delage je misye. Kounye a misye di yon doktè li ye, m di misye delage je nèg la. Kounye a lè delage je misye, misye di wi yon doktè, doktè Benamix li ye, bagay. M di o bon doktè Benamix ou ye menn. Kouman w fè, kouman yo fè kidnape w menn? Paske yon doktè menn, ou bay polisye sèvis, ou bay bandi sèvis, ou bay tout tip de moun sèvis. Kouman yo fè kidnape w? Li di m non, bon, nèg yo te di yo pran l, yo te di konsa y ap lage l, e pa li yo te bezwen, y ap lage l, bon, li wè l rive la, li pa konprann sa k pase. M di mete w sou moun tande frè. Anfen, si w rive la, yon bagay konsa, konsa. Ba la ki jan l ye? Èske pa gen kòb, a vle di, Ti Lapli, pa gen kòb yo te ba ou pou doktè Bittar? Non, pa gen kòb ki te bay. Mwen menm, e mwen te chwazi lè m ap rele lè yo pran ankò nan kòmsi lè misye pandan misye la, m pale a misye, mwen di misye mwen menm m pa ka voye w ale konsa. Paske si nèg yo kidnape w mwen menm se yon ekip ki fè l, fòk mwen jwenn, fòk m jwenn apèl nèg yo anvan pou m konn sa pou m fè. Paske nèg yo te kenbe telefòn yo pou yo konprann pou yo negosye lajan yo nan lari. Oubyen pandan y ap negosye lajan yo nan lari, pita blòk 10è, 11è yo ka vin dèyè l. Mwen m te vin kanpe, konprann, m di non mwen menm m pap ka, lè yo vin rele m, m di non, lè m mande pou rele Bougòy, m di Bougòy nèg yo pa rele m non, èske yo pa rele w? Bougòy di m nèg yo rele l, yo di konprann y ap vini. 10è, 10è nèg yo pa janm vini. 11è nèg yo pa janm vini. Lè yo konprann m mande Bougòy nimewo l, voye nimewo ban mwen, m ap rele yo, tout telefòn yo fèmen. Kounye a la, lè m fè yon kontak, m di misye si l pa gen nimewo frè, nimewo moun lakay li, di m li gen nimewo moun lakay li. M bay misye telefòn mwen, m di rele yon moun lakay ou. Misye rele frè l la, m pale a frè l la. M di kisa nèg yo, nèg yo kisa yo di w? Li di nèg yo mande yo, nèg yo mande l yon sòm kòb, anojou konprann nèg yo poko janm di l anyen ankò. M di e vre? Li di m wi. M di enben oke, pa gen pwoblèm. Kounye a la, lè m fè entèvansyon, m fè entèvansyon, tout entèvansyon m fè pou m jwenn nèg yo, m pa ka jwenn nèg yo. M wè sa yon derespektan li ye, m di misye m ap voye w ale. Misye di e wi, m di wi m ap voye w ale. Kounye a lè m fè yon entèvansyon ankò, kounye a la m rele yon ta de lòt moun ki lan leta, gon jan yo pale ansanm avè m, m pa konprann. Kounye a la m fè entèvansyon. Ou di w rele lòt moun ki nan leta, wi, ou di w rele lòt moun ki nan leta, ki sòt de moun? Minis jistis? Non, nou rele kòmsi moun ki kòmsi ki la, kòmsi nan kad dezameman an, ou konprann, kòmsi ou konprann lòt moun ki nan kad dezameman. M rele yo yon fason. Kòmsi m te ka livre doktè a lan fason. Sa vle di ke m te ka livre yo, men sa vle di ke yo di pwopòz kòmsi lòt lè a l twò ta, l sesi. Bon, m vin wè bagay yo kòmsi yon fason, m pa konprann. Kounye a m di an pa gen pwoblèm, kounye a m vin fè yon lòt entèvansyon. M vin fè yon lòt entèvansyon, kounye a la m vin m voye doktè a ale, doktè a vin ale, blòk 11è pral nan minwi. 11è edmi pral nan minwi. Kounye a frè a sansib, frè a di m ap vin dèyè l an pèsòn, li pran yon machin, kounye a m vin voye doktè a ale. Depi lè m vin voye doktè a ale, depi lè a, bagay yo vin pi dejenere pou nou. Depi lè a, nou vin pran pi gwo chalè. Nou vin pran, depi lè a, n ap pran pi gwo presyon. Depi lè sa a, yo dèyè pou yo kraze nou. An sa vle di se liberasyon, se liberasyon doktè w fè san lajan ki lakoz anpil, anpil bagay ap fèt o nivo la de Gran Ravin. Wi, e liberasyon doktè sa a, ou konprann ki lakòz tout gwo bagay sa ap fèt pi rèd la. Yo nou konprann tout yo kraze nou la konsa wi. Ok. Èske w te konn Frantz Bittar? JB. Frantz Bittar. Èske w te konn Frantz Bittar, JB? Non, m pa konn Frantz Bittar. Men e li wi ki nan ki dcpj la pou kesyon kidnapping nan de doktè Bittar. E pa e pa Frantz Bernard, e pa Frantz Bittar non, Frantz Bernard. Frantz Bernard? Yeah. Ki kote l afekte? Misye gon ti non k rele JB, misye te yon ansyen polisye, li te nan lona. Li nan lona? Yeah. M pa konn nèg sa yo menm. Men kouman kouman w konnen nèg yo fè l yo menm? Si alèz kòmsi nèg yo ap fonksyone nan lari a depi alèz a kòmsi yo gon moun ki alèz a yon grenn nèg nan baz mwen. Sa vle di yo fè kontak yo fè kontak yo fè moun nan fè kontak avè l. Vrèman vre si w pa konnen l. An, sa vle di, Aksyon an gen dwa fèt ou menm ki chèf la ou pa konnen men yon grenn nèg nan baz ou gen kontak avèm nèg yo. Alèz. Ou konprann? Sa vle di e menm jan la m ap pale ansanm avè w la. Gen ta de kontak ou gen dwa fè byen lwen pou jwenn pou m jwenn nimewo w. Ou pa janm konn moun ki ban m nimewo a, ou konprann? Men m konprann m jwenn nimewo a kantmenm. Se menm jan sa, e menm jan sa tou. Sa vle di e konsa tou ou gen dwa fè kontak ou ba yon moun yon nimewo m. Men moun nan pa janm konn kote l pase l al ba yon lòt moun nimewo m. Men pa kont vrèman moun resous ki ba w nimewo a pa konnen l. Ok. Gon moun ki fè m konnen w pale a plizyè senatè, èske se vre? M pa pale, m pa, bon, lè lèzòn nan cho, lè m ap mande lapè, ki estrateji yo ka fè pou mete lapè nan zòn nan, m pale a senatè, men vrèman, lè m pale avè yo, yo pa anyen serye yo fè vre, yo di y ap fè yon seri bagay, konprann pou preche lapè, e pa janm, e pa janm, e pa fè l vre. Yo di m Senatus dènye, li te pale avè w dènyè fwa ansanm a nèg ki responsab dezameman, èske e vre? Wi e vre. W ap pale. Sa vle di ke nèg yo men kijan yo ye. Lè yo gon grenn bagay yo fè. Tande, e pa nèg yo. Mwen m bezwen konnen kisa Senatus te di w lè l te rele w la. Oubyen si se lòt patnè k responsab dezameman an ki te rele w oubyen Senatus dirèkteman sou son telefòn, sou telefòn pa l. Li pa rele m sou telefòn pa l, li rele m sou telefòn dezameman, li mete m an kontak ak Krisla. E sa vle di, e la Senatus ki mete w an kontak avèk Krisla? Wi, Dòsena li mete m an kontak sou telefòn li. Ah ok, sa vle di e Dòsena k mete w an kontak ak Krisla men e pa Renel Senatus. Non, non, Renel Senatus sa vle di ke yo menm li te ansanm a Dòsena. Kounye a la, ban m di w, ban m ba w bagay la byen, pou moun k ap tande m yo. Yeah. Bon, nèg yo ap goumen ansanm avè nou. Pandan nèg yo ap goumen ansanm avè nou, yo vin rive gon valè nèg k ap pote boure sou Gran Ravin, k antre anndan lise Gran Ravin nan. Nou pran pòz nou di nèg yo e a gouvènman y ap goumen, e a gouvènman nèg yo ye, e a gouvènman n ap goumen. Pa okipe nèg yo ap plede tire grenn bal, nou menm nou tann anbiskad. Pandan nèg yo vin nan lise a, nou dekwaze kout bal ansanm avè yo, 4 te vin rete anndan lise a. Kounye a lè m ap fè entèvansyon, m ap rele Krisla, m di Krisla, bon lè w pa vin dèyè nèg yo anndan lise a, li di èske m pa boule yo deja? M di poukisa m boule yo? M di kòb gouvènman sa ap ba w la ou p ap depanse l? M di w ap vin dèyè mò yo pou fè antèman? Kounye a vrèman vre nèg yo vin pran kou sa yo santi se yon wonte l ye. Ou konn nèg sa yo vin pran kou a vin santi se yon wonte l ye, misye Krisla rele m li pran pòz l ap pou lapè. Ou konprann, ou konprann fò l chache rezoud bagay sa. M di e kounye a w wè sa? M di pandan gen nèg k ap mouri ou te wè ou konprann lapè a enpòtan. M pa t di w depi gen lapè menm nèg k ap ba w kòb pou goumen pa anyen ki l ap fè pou ou. Lè moun ou ap mouri, lè w ap pèdi zam e lè sa w ap konn enpòtans goumen sa. Kounye a misye di vin fè m pale, Dòsena vin rele m. M gentan santi e misye t fè Dòsena rele m. Dòsena di a monchè lapli, fò n chache rezoud bagay sa menn, bagay moun pa ka mouri nan twazyèm nan konsa. Bagay, m di bon e nou menm k ap tiye moun nan twazyèm nan ap di moun pa ka mouri nan twazyèm nan. Si nou pa t bay Krisla tout pouvwa sa yo menn, nou pa t bay nèg Ezekyèl tout pouvwa sa, èske moun te ka mouri nan twazyèm nan konsa? Ala gen tout pwoblèm pa t ap rezoud. Bon nou pa dakò pou n fè dyalòg, pou n fè lapè, n ap vin di tout moun ap mouri nan twazyèm nan. M di antoulèka mwen renmen pou lapè m la, tout sa nou di m avè nou. Kounye a mwen, li di anben demen si Dye vle, m di, ou konnen pwoblèm lapè twazyèm nan pa yon bagay ki fasil. Si gwo otorite yo pa di yo pa dakò lapè, ou p ap ka fè lapè. M di sa w ap pale a la e voye mo w ap voye moute paske ou menm ou twò piti pou di w pral fè lapè nan twazyèm nan. Paske sa k ap pase nan twazyèm nan e bagay ou konprann e bagay la sot wo. Se anndan gouvènman l soti l pa piti. Èske moun ki an tèt gouvènman yo pale ansanm avè w yo di w wi yo pral fè lapè? Li di m non, li pa chita sou sa, li pral pale sou sa. Li di m nan demen si l ap rele m. Nan demen si l fè m pale, li di m l ap fè m pale a yon moun. Lè l fè m pale, m wè Asenatis. Asenatis fè m pale. Lè li fè m pale a Asenatis, kounye a li di li pral mete m an kontak ak Krisla. Kounye a vrèman vre li mete m an kontak ak Krisla, nou diskite, nou fè nenpòt inèdtan pale, nou diskite yon pakèt bagay. Kounye a la, Senatis di kisa nou vle pou blòk la. M di mwen menm, m ta bezwen yon sant de sante pou blòk la, Krisla di li ta bezwen yon lekòl pwofesyonèl. Men m gentan wè se yon youz, se yon magouj li ye. Nèg yo menm voye m al fè foto kay. Pou m te moutre w wi. Tèlman nèg yo pa p fè lapè wi. Nèg yo menm voye m al fè foto kay, fè foto voye ba yo. Tout bagay. Sou konbyen jou, m wè gè a eklate, gè a, non Krisla rele m dabò. Apre nou fin dyalòg fè inèdtan sa n ap pale, Krisla rele m dabò. Li di Lapli, lapè pa konn fèt san kòb menn. Fò nèg yo ka ba w 10 milyon, on 10 milyon, on 10 milyon goud, w ap pran 2 milyon, w ap ba Kilo 2 milyon, w ap ba Boukayon 2 milyon, rès milyon an a separe labaz la. Krisla k di w sa? Wi, Krisla k di m sa. Li di nèg yo gen twòp, li di nèg yo gen twòp kòb nan men yo. Pandan nèg la nan pouvwa a wi. Li di nèg yo gen twòp kòb nan men yo ap gagote, Nou pap ka fè la, nou pap ka fè lapè a, nou pap ka fè lapè san kòb menn. Fò lapè a fèt a kòb. Oh, gon gwo van la. Gade van vin pase. Ok. Pou l al di m, nou pap ka fè lapè a san kòb, fòk nèg yo ka, fòk nèg yo ka bay yon 10 milyon, yon 10 milyon goud. M di konsa, l di m wi. Nan toulèka papa, m ap bloke w sou telefòn mwen, m ap bloke w sou telefòn mwen, men li di m poukisa? M di non monchè ou pa serye monchè. M di pou tout moun sa ap mouri nan twazyèm nan konsa menn. Nèg k ap bay kòb yo pa yo k vin goumen, e pa yo k ap mouri menn pou di lapè pa konn fèt san kòb menn. M di an men oke frè m pa gen pwoblèm frè, e pale m te konn pale avè w sa k fè w ka di m sa, m bloke, kounye a m vin bloke misye sou telefòn mwen, m pa pale avè l ankò. Ok, sa rete la. E, èske w rekonèt Fritz Jean Louis? Fritz Jean Louis? Non. Ou bliye yon nèg ki te pran katouch, se yon blende ki te vin negosye avèk swa Bougòy oubyen a nèg Gran Ravin ou Vilaj de Dye, m bliye kòm kiyès sa, ki te pran katouch? E pa vre monchè, ay divèsyon nèg yo t ap fè. E pa vre. Sa yon divèsyon nèg yo tap fè frè. Bagay sa pa bagay sa menm menm konnen nou ka konnen li pa reyalite frè. Sa e bagay pa nèg yo te fè frè nan liy politik yo demontre w konprann kijan nèg gran ravin mechan, kijan nèg vilaj mechan. Bon e manti. E. Kouman ta banm di w Marvens. Kòman ta vle menn pou yon nèg pote kòb ban nou nan paso apresa pou n tire l ankò. Bon, ou pa konn ki. Non monchè, e kenbe m tap kenbe nèg sa, e kenbe m tap kenbe nèg sa m fè plis kòb avèl monchè, m fèl banm yon de 3 milyon monchè. Bon e nèg yo ki gen kòb nan men yo m ta pral tirel ankò. Enben enbesil mwen ye menm. M pa konn, m pa konn sa m fè a lajan. Bon nèg yo, bon nèg yo kap alimante baz, kap fè yon pakèt bagay, kounye a bon nèg la ta tonbe anba pat mwen pou l ap pot kòb ban mwen kounye a m ta frize l ankò. Non m tap kenbe l. Ok, men Ti Lapli, kòman n santi nou lè n touye malere menn? Epoutan nèg ki gwo, ki ba nou zam yo, nèg yo ret anlè a, nou konn se anlè a yo ye, nou pa janm okipe yo. Non, bagay sa nou menm nou pa tiye malere, nou pa tiye malere nou menm anfèt. Nou kap goumen, nou kap goumen a nèg la menn. Nèg yo met anfas nou nap goumen ansanm avè yo, nou viktim yo menn, nou pran zam yo. Nou menm nou pa tiye malere. Se nèg sa yo kap tiye malere, sa vle di moun nan sot anndan vilaj, cha pran yo, li pot bay nèg pelat, touye yo. Yo pa byen konn tip de moun nou ye. Moun nan sot gran ravin, cha pran yo, bay nèg pilat touye. Paske e pa nèg pa nèg pilat pran yo, nèg pilat pran yo lan cha met nan cha al touye. E konsa nèg yo fèl. Sa vle di ke nèg yo konprann se konsa yo fè batay pa yo a. Sa vle di ke pou moun gen perèz, tout a byen soti nan manifes pou al soti nan manifestasyon, yo kreye aktivite sa konsa, pou yo mete yon perèz nan tèt moun yo pou yo pa soti al nan manifestasyon. Ok. Kisa mouvman lajenès la, kisa mouvman lajenès sa di pou ou, bat bravo pou lajenès sa? Èske w prè pou w kite tout sa w ap fè ki mal yo, epi pou w antre nan mouvman sa? Si w gen zam, ou retounen l kot nèg gwo palto yo. Ban m di w, ou wè nou menm, nou prè, nou prè pou nou remèt tout zam Gran Ravin pou nou ta ede kominote, pou nou ta ede kominote nou travay, paske nou menm nou tout se Ayisyen nou ye. Nou pa kab detwi pwòp tèt nou ankò. Men jan pouvwa sa kanpe a la, swa renmèt zam, lè gade w ap gade yo anprann, se boule yo pral boule Gran Ravin, met dife touye tout moun Gran Ravin. Fò ta gon pouvwa k moute, menm ki gen konsekans moute, ki vin travay a geto, pou ta pou fè pou fè lavay lan geto. Sa vle di ke si nou pa gon moun ki vin kanpe kòmsi, ki kanpe pou nou, pou nou ta renmèt zam nou, m pa kache pale non, Morvens. Tout nèg nou tout ap mouri nèt wi. Nou pa gen youn kap sot vivan non. Menm moun ki pap kenbe zam nan anndan lakay mwen pa sot vivan non. Ki relasyon w genyen avèk Nesly Antoine, nèg Nesly Antoine Luckson Janvier yo? M pa gen relasyon a nèg sa yo frè m. Okenn relasyon? M pa gen okenn relasyon a nèg sa yo. M gen relasyon, mwen m relasyon m genyen, relasyon m genyen, m gen relasyon a nèg vilaj. Paske w konprann, se nou pouvwa pa vle wè, e nou t kanpe nou menm nou di w konprann dèske pouvwa pa vle wè nou nou menm, nou kanpe nou kanpe nou n ap kanpe dan pou jistan lè gon lòt pouvwa, nou menm w konprann n a bay peyi a yon chans li. Si kounye a n al lage bay, nèg sa pral fè pral fè twòp abi, nou p ap dakò. Nou menm nou oblije kanpe, nou oblije nou kanpe w konprann pou nèg sa pa vin detwi nou menm. Èske w te pale a premye minis Jude Joseph tou menm jan a Izo? Bon, wi yon lè m te pale a misye. Men lè m te pale a misye, mwen te di misye te di m kisa nou wè pou nou fè pou bagay sa k ap pase nan peyi a paske li pa bon pou peyi a. Imaj la pa bon pou peyi a. M te di, m te di, konprann, minis, gon bagay ki trè senp. Si w moute la, se sou lòd nou pral travay, p ap gen lapè. M di si w gen konsekans, ou konnen w pral travay vre pou lapè, pou chanjman, pou retire zam nan men ti nèg geto, fòk ou ka pale, fòk ou ka pale ak tout gwoup. Men fòk prezidan tou ba w lese pase fòk moun ki anndan pouvwa a tou bò lese pase, paske leta gentan divize, divize pwòp tèt yo ankò. Si ou ka pral preche lapè la yo pa dakò, paske se gè a k bon pou yo, se la, se la pou yo jwenn pou yo fè tout sa pou yo fè, yo ka pa dakò, men yon sèl bagay m ap di w, si w kanpe grenn nan bouda, ou di, w ap fè lapè a, konprann ou pa pran lòd nan men otorite sa yo, ap gon bon, ap gon bon lapè. E si nèg yo te al, fò ta dyaloge a nèg yo dabò, pou yo konnen èske yo la pou lapè vre. Paske se nèg yo k kreye konfli sa. Espirityèlman e leta k kreye konfli a. Paske si leta pat vle konfli a, ou ta pral frape pye l sou nèg dezyèm, ou ta pral frape pye l sou nèg tibwa, epi tout ap pèdi yo pran. Li reyini tout, li reyini tout notab nan geto yo e gade w t ap gade w wè gen lapè. Ok. Paske lontan. Kiyès ki te fè w pale a premye minis la? Bon, m se yon se yon moun ki te voye nimewo a ban mwen. Ah, pa fè sa, pa fè sa. Non. Non, se yon moun ki te voye nimewo a ban mwen. Men, premye minis la, tout moun, tout moun ap rele premye minis la, l pa pran apèl. Kòman fè l pran, li pran apèl ou? Sa vle di ke gen kèk choz, gen kòdinasyon ki te fèt kanmenm. Kiyès sa? Non, mwen, mwen ekri m te ekri l. Ekoute, ekri. Se ekri m te ekri l yon patnè anprann ki la komsi nan bagay sosyal, mwen te di pou tcheke nimewo a pou mwen, li di l ap fè kontak la mwen pou tcheke nimewo a pou mwen. M di pou m te ekri minis ki moute la, konprann pou m te konnen, konprann, sou ki baz, konprann, paske nou menm nou vle lapè anndan Gran Ravin. Kounye a m te ekri l, m te di si lapli wi, konprann sa k ap pase nan twazyèm nan m pa renmen l, mwen menm m vle lapè anndan Gran Ravin, èske konprann m ka rele w, yo ka rele m pou m pou m te ka pou m te ka pataje ide pa m ansanm avè w pou m wè kòman nou te ka renmèt zam oubyen yon fason pou te ka pale pou nou te ka renmèt zam anndan Gran Ravin. Kote non sa soti? Ou mèt ale wi, li di w kisa? Kounye a li di m, li te di m pa gen pwoblèm, li okipe, la rele m pita. Pita konprann, lè m wè lè m wè l pa t rele m pita ankò, m re ekri l ankò. Kounye a li konprann li vin li vin tounen m apèl la. Ok. Kote non kote non kaporal Ti Lapli sa soti? Non kaporal la? Wè non kaporal la, se yon non ki soti konprann anndan kè Gran Ravin. Ou dayè lè jan ou konprann pèp yo wè m ap fonksyone yo di wè ou menm on kaporal on kaporal ou ye. Paske si w kap kanpe si w ka kanpe anfas nèg sa yo ou konprann pou ap goumen ansanm avè yo on kaporal ou sipoze ye. Paske wè tout sa nèg yo di sou ou ka fè 3 zan w ap tire kout bal a nèg sa yo nèg yo pa poko ka detwi nou toujou m pran m ba w respè kòm on kaporal. Ou nan tou rele m kaporal pa vle a. Ok. E Ti Lapli, Di m kote kesyon jounalis yo semèn sa soti jounalis yo ki tap asasinen anndan di nou kot sa soti. Monchè, sa son bagay ki soti anndan pouvwa menm. Paske sak fè m di l soti anndan, sak fè m di l soti anndan pouvwa menm, nèg yo son bagay yo ta pral fè pou yo ka jwenn espas yo elimine nou nèt. Paske se espas pa nou an yo bezwen. Paske espas pa nou an li pwoblèm pou yo. Paske nou pa vle konperi ansanm avè yo. Kounye a lè gon jounalis ki rele m ki rele Kenny, ki rele Kenny, avè Damadi, nèg yo rele yo di a vin fè yon rèpòtaj Gran Ravin wi, pou l konn kouman bagay kowona, kijan zòn ap dewoule, bagay. M di, nan lè yo te di m nan, yo te di m ap vin, y ap vin nan a dezè nan demen si Dye vle. Mwen di a dezè a li twò ta, si rèpòtaj l ap vin fè bagay videyo li twò ta, pito nou vin demen maten pito pou plis, pou nou ka gentan fè tout rèpòtaj pou nou fè. La yo di m pa gen pwoblèm. Lè yo vini, m te konnen yo te t ap vin, lè m gade m wè yo vin nenpòt yo 11. Kounye a lè nèg yo yo vin la yo chita, kounye a yo dyaloge, kounye a la m rele kèk moun pou dyaloge ansanm avè yo, kounye a m rele kèk moun pou al mache avè yo montre yo zòn nan pou yo fè rèpòtaj la. Pandan nèg yo prèske fini rèpòtaj la, nèg yo pase te gen yon, ou konnen mache a Krisla, ou konprann Krisla kraze l. Se te bò komisarya, e bò komisarya yo fè mache a. Kounye a lè Krisla, lè nèg yo rive dèyè pòs, bò pòs la, yo koumanse fè repòtaj a moun yo. Kounye a moun yo menm pran jounalis yo, yo parèt devan komisarya avè l, y ap montre yo, y ap montre yo mache Souda la. A di mache pi pi devan komisarya, gon ti kafou devan kay la kote yo konn vann dlo. Kounye a dam nan pran met moun yo tout jounalis yo kanpe nan foul nan mitan kafou a, y ap filme mache a. Menm kote a menn, nèg Krisla yo kole nenpòt 4 djòl zam ansanm, ansanm, yo vide bal. Yo vide bal. Chans, Bondye konprann nou konn sa nan son lang gen anpil lapriyè, pandan yo vide bal, se ti dam nan, se sèl ti dam nan ki pran bal. Lòt nèg yo menm kouri, yo fè lanbòp, yo fè lanbòp a Krisla. Alo? Yes, ou mèt kontinye. Yo fè lam papa Krisla. Lè yo fè lam papa Krisla, kounye a nèg yo rele m yo di m, men nèg yo vide bal sou, nèg Ti Bwa yo vide bal sou jounalis yo la wi. Gen yon sèl ki pran bal ladan l. Kounye a nèg yo rekonèt te nan mitan ravin nan, nèg yo kouri. A tout piti k al pran jounalis fi a k atè a. Kò piti a tèlman pran bal, tout pantalon l chire a bal, tout mayo l chire a bal. Li vin ak jounalis la, kounye a l vin ak jounalis la, l mete l nan mitan ravin nan. Kounye a m di moun ravin yo rele fè entèvansyon, fè entèvansyon pou yo ka voye jounalis la lopital, men lòt jounalis yo met grenn nan bouda pou n al dèyè yo, si n pa al dèyè yo, bagay la se yon kou li ye. Pou n al, fò n al dèyè jounalis yo, si n al kite lòt rès jounalis yo rete, nèg yo pral jwenn kote pou yo fè kòmantè. Paske bagay la gon bagay politik ladan l. Paske si gwo jounen sa a, gwo jounen sa a, w konprann nèg yo ka tire sou jounalis yo, paske jounalis yo avèk tout aparèy yo nan men yo. Yo gen rad jounalis yo sou yo abiye, ou wè nèg yo tire sou yo, bagay la gon swit dèyè l. Fè kou nou konnen pou n rekipere jounalis yo. Vrèman vre, nèg yo fè nenpòt 30 a 45 minit y ap tire bal dèyè jounalis yo, paske kote yo ye nan kwen an, dèyè yon tòl. Men yo dèyè yon tòl, men yo dèyè yon mi tou. Nèg yo rete pa anndan kay kounye a nou menm nou pa ka wè kot nèg yo ap tire a. Paske anndan kay yo rete yo fè gerit. Yo foure zam yo nan tou blòk yo, y ap tire. Kounye a lè m di nèg yo fò nou kontwole kote bal yo ap frape pou nou gen direksyon bal yo pou nou ka voye bal nan bò a tou. Kounye a mwen pase pa sou mòn mwen menm, m wè kot nèg yo ap tire a kounye a la, lè m wè kot nèg yo ap tire a konprann, m koumanse lokalize kot nèg yo ap tire a, m koumanse tire ansanm avè yo tou, jounalis yo vin soti. Gon jounalis ki soti pa de jistès li manke mouri paske nèg yo fon bal. Misye annik leve pyel konsa, blòk la kraze plat. E pandan se tan jounalis ki nan mitan nèg yo ki pou Krisla a yo rele Krisla, Krisla di yo mèt ret la lap vin dèyè yo. Yo pa benyen pè. Epi tou pandan se tan nèg yo fè nenpòt 20 minit a tout jounalis ap pale avè yo ap tire dèyè jounalis yo. Sa vle di son kout te byen moute, sa vle di ke nèg yo te gen 2 jounalis pa yo la. Sa vle di nan moman, depi yo frize jounalis sa yo, 2 jounalis sa yo va di wi, yo wè nèg Gran Ravin ki tire sou jounalis yo, sa w tande a tou pa gen dlo pou lave nou. Sa vle di, yo te ba nou kout Legagnè, kounye a y ap ba nou kout 9 jounalis ankò fè 10. Fè 10 epi tou sa w tande a tou pa gen dlo pou lave nou, men nou fini ak Gran Ravin. Ok, operasyon ki te gen pou fèt Gran Ravin nan Vilaj de Dye e ke minis jistis lan te gentan prepare a, sa k fè l kraze? Ban m di w, Operasyon nèg yo te prepare a, se yon operasyon te prepare paske operasyon sa e pou nèg Pilat li te ye. Paske se nèg Pilat ki te avèk Kris la ki te chita Babekyou, konprann ki te fè reyinyon sa, anndan palè. Kounye a la, men minis jistis la, minis jistis la li menm li te konn, depi lè goumen an kòmanse, se li ki te koumanse pouch nèg yo nan goumen an. Kounye a la nèg yo di pou yo kipere vilaj, Y ap bare l, lè yo fè de twa mwa kounye a yo pral atake nèg yo, nèg yo pa jwenn manje pou yo manje anndan, yo pral atake nèg yo pou yo plase, pou yo plase chèf pa yo anndan. Sa vle di pou yo plase chèf pa yo anndan. Kounye a la menm kote a, lè yo koumanse fè sa, nou menm, nou menm ki konnen ba, ki di sa, kounye a m soti yon bagay m di wè la, mwen menm si nèg yo pa debloke vilaj, si nèg yo pa debloke vilaj, n ap bloke Matisan. Kounye a la yo voye nèg pilat yo vin bare nou. Kounye a an desann nou kounye a nèg yo tire avè nou tire avè yo tou nou pouse yo, nou antre nan katriyèm sou yo. Pandan nou antre nan katriyèm sou yo, tout nèg ki te prepare pou anndan pou al fè sèn anndan, tout nèg sa yo vin pran bal, sa k pran bal, sa k pran bal pran bal, sa k mouri mouri. Kounye a lè premye minis lan nève li wè baz li koumanse ap pran kou, li soti nòt sa pa emosyon. E pa emosyon misye soti nòt sa. Misye te ba 72 èdtan emosyon k fè l di l. Konprann? Lè l voye je l li wè nèg yo, gwoup ekip li ap pran kou, li soti l pa emosyon. Pandan 72 èdtan rive. Nou pral fini. Pandan 72. Ou pa wè pandan 72 èdtan rive. Alo? Yeah, fò nou fini, fè rapid, lè a fini sou nou la, fò w fè rapid Ti Lapli. Paske nou pral di w dènye mo, si w gon dènye mo pou di. Pandan 72 èdtan an rive, ou wè seksyon 9 la tou pran lari, pou yo demoutre w e pa polis yo te pral fè sèn anndan vre, se menm kò bandi sa yo te pral fè sèn anndan, kounye a la vrèman tout nèg ki te pou antre anndan yo vin viktim, tout nèg pilat yo vin viktim, kounye a yo vin pa gen fòs ankò, kounye a misyon an fayit nan men yo. Ok, kisa k pou fèt mentnan pou tout geto yo kalm la aktyèlman pou nou pale ak nèg baz pilat yo pou nou fon sèl pou nou konnen moun nan geto yo se tout moun ki nan geto yo ki sivil yo se kidnape nou menm nou kidnape yo paske yo pa ka yo pa libre pou yo fè sa yo vle mouvman yo kisa èske nou konnen nou vin sèvi yon pwoblèm menm pou moun ki nan zòn nan tankou moun ki sou katye yo k pa manyen zam. E pa nou k vin sèvi pwoblèm nan leta k vin sèvi yon pwoblèm monchè bon e leta k kreye l monchè nou vin sèvi yon pwoblèm. Si Leta te deside, nou te ka fè sa n ap fè yo, menn. Èske nou menm nou, èske nou menm nèg geto sa yo nou prè pou nou batay avèk lajenès pou nou, pou fòm de leta sa k gen la pou nou chanje l? Èske nou prè pou nou patisipe avèk lajenès? Bon e pou sa nou la menm, e pou sa nou la wi. Sa vle di ou moute nan bòd bat bravo pou lajenès la? 100 pou 100 wi frè m. Ok, sa vle di kenpòt moun nou ta kidnape lòt bò a, depi Morvan John Colem rele Ti Lapli l di lage l, w ap lage l san lajan? San lajan, san yon goud. Bat bravo pou lajenès. Non lè vini bagay sa yo tou nou koumanse pa rantre nan lojik sa yo ankò paske nou koumanse wè ekip nèg yo koumanse twò koumanse fèb paske nèg yo koumanse gen yon estrateji nèg yo ap fè yo, yo vin nou wè yo pa ka fèl e jis se lòt moun ki dyaspora lòt bò yo ki pou frape pye yo atè sou prezidan pou yo di yo pa dakò bagay sa. Yo pa dakò bagay sa pou yo prann fòl pa poul pale avèk nèg ekip li yo epi tou pou lapè fèt nan peyi a menn. Ok. Sa vle di depi prezidan vle fè lapè demen si vle fè lapè menn. Ok sa vle di moun kap sot nan dyaspora kap pase nan kap pase pou yal okay pou yo pase pou yal nan tout riv sid la pa gen pwoblèm pou yal grandans pa gen pwoblèm yo ka pase alèz tout dyaspora. Non pye yo pou yo frape sou prezidan an avan pou yo fè lapè depi pa gen lapè gen kout bal kap tire menn ap toujou gen pwoblèm nan. Sa vle di pou yo frape pye yo sou prezidan an menn, frape pye yo prann sou leta peyi yo menn, pou yo remanye nèg sa yo, cha sa yo ba yo a menn, pou yo rantre cha yo, pou yo voye bon polis ki ka travay nan Matisan menn, epi tou pou yo klase nèg sa yo nan wòl yo, epi tout peyi mache, paske ou wè nèg yo kanpe ak gwo zam yo ap bloke lari a, leta pa di anyen, cha la, lapolis la, leta pa di anyen, sa vle di ke menn e pou yo bay Jovenel yon presyon pou l antre nèg sa yo nan koki yo, epi tou pou tout peyi a, pou peyi a fonksyone menn. Paske nèg yo bloke peyi yo ankò. Sa vle di baz Pilat la li menm se baz gouvèneman li ye, se gouvèneman ki sèvi avè l pou l fonksyone. Ni Pilat ni Tibwa. Ok, ok. Enben, se te yon plezi wi menn. Ok, mèsi frè m. Bon. Bye. Bon, la jenès, m panse ke anpil moun te ekri m e te di m ke pa bay Ti Lapli pale. Men anpil jèn tou te di ke yo vle tande sa k ap pale yo. E m te tranche pou yon sèl rezon. Se paske m kwè nou fè pati de yon mouvman lajenès ke ki gen slogan bat bravo pou lajenès, e m kwè ke moun sa yo tou, se jèn yo ye. E m kwè se fòm de leta sa k gen la a ki fè moun sa yo yo kreye. Paske te gen, te abitye gen leta, pa t tout gen kesyon de gran ravin, ti bwa, pil nèg galil nan men. E misye eksplike klè, li di w kote yo jwenn zam yo li menm. Li gen anviwon 3 galil l ap sèvi la, se Tèt Kale ki te gen yo, kiyès ki te bay Tèt Kale yo, se te Michel Martelly. E nou te konn wè vrèman Adly avèk Michel Martelly, bèl foto yo ansanm. Nou pa konn ki bò. Sètadi ke nou menm nou pran desizyon, nou di te nou fè yo pale la paske gen yon kesyon de jounalis ke yo te manke asasinen la a, epi pou l te konn kisa bagay sa ye. Se pou sa n te ba yo pale. E Morvan John Colem garanti nou l ap sèvi ak menm nèg ki gen zam sa yo pou retounen zam yo kont nèg ki ame yo a. M sonje m te di nou sa. Paske mouvman lajenès la, li gen pou l sèvi ak menm zam nèg sa yo pran, y ap bay nèg geto pou yo ka gen eleksyon yo. Epi Morvan John Colem ap bay moun sa yo, tout nèg nan geto yo, men moun pou nou vote, e menm kote m ba yo moun pou yo vote a, se moun sa yo k ap ka met lapè. Paske fòk geto yo pa nan eta yo ye jounen jodi a. M pral kreye emisyon menm pou nèg geto yo, yon jou, kou jounen jodi a n ap wè m nan mitan Gran Ravin, n ap wè m nan mitan Baz Pilat nan Ti Bwa, kote yon jou n ap wè m nan mitan moun sa yo, m ap di men kote nou te konn wè gen pil tèt chaje, pwoblèm, moun ap tire moun nan, men la a, li klasik e yo k plis an sekirite. Nou pa t wè te gen yon moman Site Solèy te poze? E paske depite sa la, li pa depite ankò, li retounen, li met ou nan ba, li mete anba tèt pa ke. Men m garanti nou, medam, mesye, mouvman sa p ap fini jan nou wè l la. Bat bravo pou lajenès, se te Morvan John Colem.